Li enpòtan pou nou konnen kijan, kòman nou ap pote kritik yo sou moun nan, osinon sou sa l ap fè a, pou nou pa detwi moun nan, pou nou pa deranje moun nan. Paske anpil fwa, lè nou pote kritik yo, se pa paske sa moun nan fè an pa bon, men se jis ke gen kèk ti fay, gen kèk ti bagay nou ta vle moun nan amelyore, gen kèk ti bagay nou ta vle ke moun nan chanje. Men nou dwe konnen kòman ke nou kapab fè sa pou sa pa deranje moun nan. Pi bon fason ou kapab pote kritik sou yon bagay ke yon moun ap fè, se felisite moun nan dabò, aprè sa wa soulinye erè yo, wa di moun nan men ki kote ou ta vle li amelyore l, men kisa ke ou ta vle li chanje, eksetera. Pa egzanp, w ap di moun nan, mwen felisite w pou sa w ap fè an, mwen renmen sa ke ou ap fè a, mwen aprann anpil bagay de ou, e si w kontinye, w ap.